Jodi a se jedi, jedi 17 oktòb, nou nan lari a la, nou nan kafou Dèlma 32, e kote lapolis li menm ap mobilize la, e te gen ti gaz k ap bay nan moman yo la, n ap fè moun yo viv lari a kòman sa ye, anpil machin k ap monte desann, manif lan sou wout la pou l al derape, men li anba la, moun kòmanse ap rasanble la. Nou toujou nan lari a la, MZ Info, e Kalbas Info, nou tout nan lari a la, n ap travay pou n pèmèt popilasyon an, moun ki pa ka deplase yo, moun ki rete lakay yo, ki dèyè yon telefòn, ki chita k ap swiv kòman tout bagay yo ye. Nou menm la, nou nan lari a la pou n fè moun yo viv kòman tout bagay yo ye. Vwala, n ap fè w viv kòman lari a ye la. N ap gade la, se yon lari, ou mèt di ki trè timid, e ki trè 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 timid la. Nou gen yon kamyonèt ki pase la, yon kamyonèt ki pase, ou kapab kontwole konbyen moun ki ladan la. W ap wè arebò lari yo la, e se de twa machann ki mete deyò, w ap wè de twa chofè moto. E se pa yon Dèlma moun te konnen oparavan. Lè gen aktivite, wè ki foul, moun ap frape ak moun, ok, ki ranpli a la, se pa yon Dèlma sa la. La nou devan Delimat la la. Ou wè la, de twa motosiklèt, de twa machann ki reziye yo atè bò lari a la, e k ap swiv kòman tout bagay ye. Se pa gen yon moun k ap vin achte nan men yo. Pa bliye jodi a se jedi, jedi 17 oktòb 2024. Nou toujou atè a la, nou toujou nan lari a la pou n fè zanmi oditè, oditris, entènòt nou yo swiv kòman tout bagay ap dewoule. La gen yon ti bis ki pase, e m ka di ki plen moun, ou pa konnen, e yon chofè moto la, tout moun nèt ap swiv kòman bagay yo ye la. Nou pa pou kont nou, nou se yon ekip ki atè a, MZ Info, e Kalbas Info, nou tout nèt nou reponn prezan nou atè a la pou manif lan. E la nou gen yon bakòp lapolis menm ki pase desann la, e yon zoreken, e nou toujou nan kafou Dèlma 32 a la, de twa ti motosiklèt, twa wou, yo menm k ap gade kòman si yo ka sove demi jounen, e jounen an fini la, se demi jounen tout moun ap bat pou yo wè si ya sove, e kèk kamyonèt non plis tou. N ap gade la, de twa moun k ap fè moute desann. E nou toujou atè a la, mezanmi. N ap fè w viv kòman lari a ye la, kòman bagay yo ye sou Dèlma la. E aprè manif lan li menm, e te fin pase moute. E se toujou menm figi a, menm kat figi a sou Dèlma a. E ti motosiklèt yo toujou ap sikile la pou ale Jeral Batay. E ti bis yo toujou ap chaje bò televizyon nasyonal pou ale Pòtay Leyogàn, pou ale lòt kote. E nou toujou atè a la, n ap fè w viv, entènot, e kijan bagay yo ye sou Dèlma la. Vwala, zanmi entènot yo, nou toujou ap desann otorout Dèlma, kote n ap viv kòman jounen 17 oktòb la li menm li ap fini pa rapò avèk tout ansanm de aktivite.